Bonjou ou bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo a. Ok, non pa m se Thomas, ki akonpanye avèk madam LK. LK. Ok, rezon ki fè nou la jodi a la pou m vin mande fanatik yon gwo eskiz pou ti tan Zanmi ki koz te fè kanpe. Nou pa t kòmsi lage. Ok, lè nou pale de Zanmi ki koz, nou pale de gwoup TRR 509. Ok, Zanmi ki koz te kanpe pa egzanp, gen yon seri de moun ki nan gwoup la ki te abite Kafou, ki pa akoz de Matisan, yo pa ka vin pran sèn, yo oblije te fè yon ti kanpe. Men kounye a la, nou pral balanse la pou pi djanm, pou pi bon, e nou kòmanse, e nou panse nou pral pi renmen feyton an. Nou pral pi renmen gwoup TRS 509. E nou gon kalite nouvo aktè, aktris la, bay malè. Ok, m gen madam LK la, m konnen la, l ap frape di. Ok, djanm djanm, li avè nou la, m panse li ka di nou de mo tou. Bon, mwen menm m pap di plis ke sa Thomas sot di a, sèl sa m ap di nou, abòne, pataje, like, epi tou pou plis lòt moun ka wè. Tchaw tchaw. Ok. Mesye oo. Sa tris anpil wi. Sa tris. Paske madam Nadège twò bon moun pou l annik rete pou sa rive l. Jenika disparèt. Jenika pa konn gen pwoblèm a moun, li pa konn nan anyen a moun men madam Nadège yon bon moun konsa wi. M pa ka konprann sa k pase a. Li t ap li te kontan. Li t ap di m fò m te gen yon mennaj. Bon, men kounye a m genyen l m ale pou m di l li, m pa ka di l li. Bon, jan moun nan nan tristès sa la, m pa ka al lage pawòl sa nan kò sa. Men, oh, apa l ap rele m. Alo, madam Nadège. Wi, kòman w ye la? Ou bezwen m? Enben, pa gen pwoblèm. An, ou jwenn li? Pase la m fè manje a, men sa li soti deyò, m al vann manje a, ok. Antre dyabès la, antre, antre. Vin chita, vin chita. Mezanmi Jenika, ou pa bezwen ap kriye non pase konsole w, paske bagay yo e konsa yo ye. Men, sa k pase menm? Esplike m kijan bagay la te ye non, paske. Manman m di m konsa, li pral al benyen met rad sou mwen pou nou al pati. Lè m fin benyen gade m gade m wè l tonbe. M ap souke l li pa janm ka vini. M pa konn sa manman m gen. Papa m tou deja abandone m. Kounye a m pral viv pou kont mwen. O Jezi, sa m pral fè? Konsole w cheri, pa kriye, pa kriye. M konn kijan bagay yo ye, m pa ka lage w pou kont ou. Mwen menm, m ap fè sa m kapab pou ou, tande. Pa kriye, paske ou konnen tout moun k ap viv gon jou pou yo ale kanmenm. Byenke e pa t nan moman sa ou te swete l, paske timoun ou ye, ou poko grandi, men nou oblije reziye nou. Ok? Konsole w. Ti Adrès, ou konnen m renmen w anpil. Labib di fò w gen lanmou. Fò w pa kache lanmou. Lacharite tout se menm bagay. Ti Adrès, ou konn sa k pase? Nou marye. Labib, daprè Labib, pa gen de maryaj. Marye, marye nèt. Malgre dam nan te fin fè tout sa pou avè w, ou di m li pa pran swen w, li gen 4 mwa depi l ale kay manman l, li pa retounen. Kite l konsa. Men se pou retounen vin jwenn mwen. Tande? Kote marenn maryaj la? Li andeyò. Ah, se pou di yo sa. Pou yo ta vini, pase gen konsèy. Ah, mwen menm, m pa gen pasyans an fanm non. Non, ti Agrès. Non, m pa gen pasyans non. Sa m ap ba w gen pasyans. Ou konn sa m ap di w ti Agrès? Labib se labib, mwen m pa gen. Ou konnen Jezi pa lwen pou retounen? M konn sa. Ou konnen Jezi pa lwen pou retounen? Lè Jezi ap vini an, mwen. Daprè Matye. M ap mouri, m pa konn anyen. Matye 24. M pa konn anyen non. Li di nou. gade lè w wè bagay sa yo, paske gen bagay nou konn ap tande, se lwen, genyen se nan vi nou, nou konn ap tande yo Ti Alex. Ok pitit mwen, pa gen pwoblèm. Men kounye a la, ou pa wè se lakay nou n ap tande yo? Li di w konsa, lè w tande bri gè, men kounye a gè a se pa lakay nou l ye, enben lè sa a Jezi pa lwen. Sa a se tranche a avan akouchman. Tande. Ti Agrès. La madanm. Ti Agrès. La madanm, tande. Ti Agrès. Ou konn sèl bagay m ap di w. Jezi ap retounen. Asepte Jezi. Lè Jezi ap vini an, m ap mouri, w ap mouri. Ah bon? W ap mouri, m ap mouri. Wi, mwen menm m konnen m gon lanmò etènèl, men se ou menm. Se ou menm. Lè ou wè, lè ou mouri, pa gen moun k ap konn anyen ankò. Se pa vre Ti Agrès. Wè. Se pa vre. Y ap bay repantans, y ap sesi. Se pa vre Ti Agrès. Yon sèl bagay Ti Agrès m ap di w asepte Jezi. Apremidi a menm asepte Jezi. Bondye renmen w, m ap vini. Asepte Jezi. Bondye renmen w. Ti Agrès. Bondye renmen w, pa vre? Mwen pale w, gade w wè pitit gason m. Pase gen aksyon fè, se bagay pou nou ta di. Bondye renmen w, Bondye pa renmen m, pa vre? Bondye renmen nou tout. Pa gen pwoblèm. Jezi Kris te vin mouri pou nou tout. N ap ale. Ti Agrès. Lalwa bon, wi. Ti Agrès. N ap ale, madanm. Ti Agrès. W a sonje jodi a. Mwen di w Jezi ap retounen. Asepte Jezi. Madanm, gen ginen avè m. Gen ginen avè m. M pa pè anyen. M pa pè anyen. Non, ginen an p ap ka sèvi w anyen o dènye jou. Mèsi. Ginen an p ap ka sèvi w anyen o dènye jou. Enben oke, w a sonje, mwen di w asepte Jezi kòm sovè. Pa bliye non. Men apre sa ou pa wè Ti Agrès menm? Non. Podyab. Petèt m te gen dwa gentan al lopital avè l wi paske se pandan li rele m li di m li jwenn ou, mwen m kouri m al chanje m. Ou konprann epi lè m vini se atè a m jwenn li. Antoulèka madam Nadège humm kè m byen fè m mal pou ou sèlman m ap priye Bondye pou l ka louvri pòt pou ou pou l resevwa w nan wayòm nan men nou pa ka fè anyen. Konsole w tande cheri. Wi ok. Genlè fò m ta al rele yon moun wi pou m ta tcheke pou yo ta vin al mete l nan mòg. M ap vini. Makomè! Oh, bonswa. Bonswa. Ti Pierre? Wi. Kòman w ye la? Ah, si m di w m byen konnen Se nan ipokrizi m ye avè w paske madam Nadège te twò bon pou mwen. Avanse pou w wè sa k pase. Pa ban m sezisman non. Sa makomè m gen? Jenika, sa makomè m gen? Li di m al benyen lè m vini m wè l tonbe. M ap souke l li pa ka revini. Anmweyy! Makomè m mouri Jezi papa! Kilè l mouri la pitit Jenika? Mezanmi, mezanmi, sa nou pral fè la mezanmi, sa nou pral fè la? Oh, nou pa rele anbilans? Enben, poutèt sa ke m ta pral tcheke w la pou n te kapab wè kisa n ka fè paske nou pa ka pran sa gadaje, fò n ka al mete l nan mòg. Ok, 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 se genlè e dyab la k manje. Paske lè m te sòti a, mwen lè l t ap chache Jenika, l pa t wè Jenika, li te di konsa, m te mennen l yon kote. Dyab la te di depi l pa fin peye, l ap manje. Oh! Manti! Wi. Hey! E sa ou wè, yon moun k ap viv bon solisyon an e Jezi pou met nan men w wi. Afè dyab sa, bon kounya gad kijan nou pèdi madam nan byen mal. Mezanmi, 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 bon nou pa t rele m mezanmi. Se rele li rele m li di m li jwenn Jenika epi m annik al chanje m epi pandan m ap vini lè m vini se sa jan w wè a m wè li. Mezanmi gade kòman makomè pèdi lavi l lèd mesye oh. Enben enben nou oblije al tcheke al tcheke mòg pou n ka fè swivi yo. Ebyen nou pa ka kite l atè a konsa non. Monchè manman, sa w esplike m nan la a, yon move bagay li ye wi. Se vre. Sa l fè a, Ti Agès pa gen dwa pou l fè sa l fè a. Men ou konnen se yon bon moun Ti Agès ye tou wi. L se yon bon moun? Yon bon moun li ye wi. Paske m te malad nan men, se li k geri men an pou mwen. Kòman li geri men an? Li k geri men an. Se Bondye li ye, e papiyon. Monchè, li pa Bondye non men gen bagay li ka fè. Kòman? Sa l te fè pou ou? Li te met, li te fè remèd li met sou li, geri men an pou mwen. Se vre? Wi. Sa vle di papiyon, tout lè m konn ap pale w, piga w antre ta, piga w al kay matant ou. Sa vle di ou te gentan pran nan lanmou moutre a tout bon vre? Pa t twò grav non. Men Ti Agès la se yon bon moun li ye, Ti Agès la wè. Oh Bondye, anben, M ap toujou kontinye se fè byen. E sa k fè Labib di w konsa, pa rann mal pou mal. Alò kounye a, lè l te dwe m kòb sa a, lè l te ban m je l la, si m te briskile l, m te pale avè l lèd. Menm nan t ap kouri, menm nan t ap kouri. Ou wè jan bagay la ye? Ou wè jan l ye? Ebyen, malgre sa, Bondye fè w gras. Se pa ti agrès ki geri men an, men Bondye fè l gras. Fè w gras tande, vini m al priye pou ou. Ebyen sa konnen k pase nou 2 a pap ka ale non. Se swa ke ou rete avèk Jenica epi m ale osinon ou menm ou ale. Sa w wè? Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap rete avè w. Ebyen ok. Ça va bien? M tande w bezwen m, sa pou fè? Jis m tande yon pil bagay ap kouri nan lari, yon pil seri de bagay ap kouri, y ap di m konsa w gen madanm, ou fiyanse, ou pral marye. M pa ka konprann, m vle vin konprann. M byen kontan bòn nouvèl la wi, m gen madanm. Epi kounye a sa w vin fè la? Men non, m te bezwen rankontre avè w, paske m pa konprann sa w ap di a, m pa kwè. Ou di m, a tout ou di l m pa kwè e vre. Bon ou pran nouvèl m gen madanm epi w ap chache wè avè m. Non, e pa vre. Ou fou, ou pa byen nan tèt ou? Ti Pyè, ou bliye m? Ki, pa manyen m. Ou bliye valè mizè m pase pou ou? Sa yo se di pase, m pa nan bagay sa, pa manyen m. M di w pa manyen m, eseye pa touche m. Oh, m mete m deyò, valè mizè m pase pou Ti Pyè, oh, ee. Tande ou pa tande? Ti Pyè, valè mizè m pase pou ou, Ti Pyè. Gade yon koze mesye, m di w pa manyen m. Debare wout la menm pase m ale. Si se yon bagay, wè si se yon bagay m fè. Ou wè ou konn sa k pase? Ou wè ou konn sa k pase? Lè w wè m nan lari pa janm rele m ankò tande. Ou renmen m wi. Wi m renmn tou wi cheri, m renmen w anpil. Malgre tout sa ou renmen m di, m pa kwè m ap janm bliye w. M pa kwè e pa pase m non cheri. Paske m panse m soufri anpil, m soufri ase. N ap priye Bondye fò pou lanmou nou ka rete soude pou tout tan. Se kèlkeswa kote ou ye m pap bliye w. Paske w se fanm pou m marye a, m pa ka bliye w cheri. M kwè sa, m kwè nan pwomès ou. Wi manman. Ou fè m renmen w twòp. M pa ka renmen m pase w cheri. Gad Chichi, sa w ap fè la menm? Ah manmi. Tann dat m ap pale w pou ti pyè sa. Ou pa konnen m renmen l? Ou renmen l? Kòman ou renmen l lan? Oh oh. Ou vye ti pyè gad eta tèt ti pyè sa sa ye la? Ah manmi, ou wè l pa bon mwen pou mwen l bon. Gad on koze. Leve sou ti pyè sa. Ah manmi. Oh oh, on ti pyè, on ti pyè pa gen sans. Oh oh. Ti pyè mache al lakay ou. Mafi sa ye la. Kon fè pa gen anyen an. Non, m pa renmen fason mwen wè depi maten m pa ka konprann. Pa gen anyen. Oh. Non, e pa konsa w konn ye. Pa gen anyen. Ok. M antre wi. Ok. Ebyen m pa la non, m ap sòti wi. Kote w prale? Deyò a la m prale. Ah men dakò. Oh! Sa m wè la? Jan m di w la e konsa sa pase a wi. Mwen m sezi. Di m non, pitit, sa k gen la? Lanmò ka grav, lanmò. Oh! Sa sè m te genyen? Li t leve, li vin la, Jenica di m konsa, l ap rele l pou yo benyen, pou yo sòti. Epi l wè manman l kouche nan lanmò a. Oh! Sè m! Mezanmi! Wouy! Wouy! Sè m! Sa w te genyen sè m? Sa w te genyen? Men pitit, Jenika di m non. Sa sè m genyen? Di m sa l genyen non. Mezanmi woy! Mezanmi! On sèl sè m genyen wi. Tout sa m bezwen se li k ban mwen wi mezanmi. On sèl sè m genyen. Sè m! Sè m! Mezanmi sa m pral fè? Kisa m pral fè on sèl sè m genyen tout sa m mande l li ban mwen li mezanmi woy! Sè m! Sè m! Sè m! Di m non. Oh! Mezanmi, epa m pa janm tande bri Ti Pyè menm. Men m rele l pa rele m. Mwen m eseye ba l on bri. Paske si m pa rele l, li p ap rele m. M ap eseye ba l on bri. Fi sa l genyen an. Li pa ret sou moun pyès. M pral kase met nan bòl. Alo, wi, bonswa, Ti Pyè, kòman w ye? Ah, konsa menm, mezanmi? Oh! Non, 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 kisa m fè w pitit? Ou pa janm mande pou mwen menm, ou pa janm vin wè m menm, pou pale avè m pou m konn kòman bagay yo ye, kòman bagay yo te pase menm. Oh! Oh, mezanmi, bagay yo pa fèt konsa, e pa konsa. E pa konsa moun gen zanmi. Genlè e madanm nan w genyen k pa vle soti, di m non piti. Oh! Ebyen antoulèka m bezwen w, m bezwen w. Fò w fè yon fason pou w ka wè m paske m bezwen w. Wi, m bezwen w, fò w fè yon fason pou m ka wè w. Kit madanm ou vle, kit madanm ou pa vle, fò w fè yon fason pou m ka wè w paske m bezwen wè w, m bezwen pale avè w, oke? Dakò.